Oh yeah! Fanatik an mwen yo, kòman nou ye? Mwen menm se tou limen tèt anba, m santi m lajwa, m kontan pou mwen andedan kay la ansanm ake nou. M konnen nou renmen sinema yo, nou renmen gade yo. Men pi mwayen posib pou nou kapab ankouraje mwen, se pataje videyo yo. Konprann sa m di w la, pataje yo pou nou rive pi devan. Nou gen ti mesye nèg, ti nèg linèt sa a. Wi, je suis pas utile. Nèg chans la. Se sa, lave je. Konpè lave je mal pou wè. Se sa. E fanatik an mwen yo, nou renmen nou. Menm jan w renmen mwen an, konsa m renmen nou tou. Paske chak fwa m lage yon videyo, nou renmen. Nou di I love you. Wi, wi. E mi also tou, m renmen nou. I meet you. I meet you. Konprann? E pa neglije fè sinema yo mache pou nou. Wi. Konprann? Voye ba yon pakèt zanmi nou gen lòt bò Otazini, lòt peyi yo. Bondazini. Bondazini, natirèlman. Yo pa di Bondazini. E kòman yo di? Zinik. Ok, tout moun Zinik yo. Wi, wi. M pale, ou konnen mwen, depi lè manman m fè m klik, se tatou m wè. Mwen menm se konsa m ye menm, konprann? Wi, depi lè manman m fè m klik, m konsa. Pa neglije voye sinema yo ba moun gade. Tande sa m di w la? Se sa. Wè kouman w sot ri la? Pataje videyo yo. W ap toujou ri toujou. M pa jwenn. Se sa. How are you? How are you? Get for you.